Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la belle nou an ki tounen back ankò ak yon lòt bèl videyo. Videyo jodi an, se yon ti ji mwen pote pou nou, guys. Se yon ji ou kapab fè si toutfwa w ap pèdi enèji, w ap leve bonè, w ap dòmi ta, ou ka fè ji sa pou ranplase tout enèji sa yo w ap pèdi. Se yon ji ki vrèman, vrèman, vrèman bon. Lè w fin bwè ji sa, ou p ap menm santi w grangou pou tout jounen an. L ap kenbe w pou tout yon jounen. Gen moun ki pa gen tan, moun nan dòmi ta, moun nan leve bonè, l ap megri. Ou kapab fè ji sa pou remonte w an menm tan. Ji sa ap ede w gwosi. Ji sa ap ba w enèji. E mwen pral prepare li. Nou pral swiv kòman mwen pral prepare ji sa. Si toutfwa w se yon moun ki dòmi ta leve bonè, ou kapab fè ji sa. Epi eseye, nou ap wè lè n fin bwè yon vè ladan li, n ap rete avèk tout fòs nou pou tout jounen an san nou pa grangou. Ban m fè yon ti kite nou la, m ap tounen. Avan m kite nou la, m ap di mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, mèsi a ou menm ki pataje videyo m yo, mèsi a ou menm ki like, a ou menm ki kite yon kòmantè, mwen di ou mèsi, pataje chanèl la pou mwen pou plis moun ka wè videyo yo. Ban m kite nou pou nou swiv kòman m pral fè ji a. Ok guys. Ok guys, mwen pral prezante nou tout sa m bezwen pou m fè ji an. Premyèman, w ap gen bezwen, sa se yon avwàn an poud, sa se yon chokola, avwàn an poud la men ni, men kòman li fè, avwàn molido, yon avwàn poud li ye. Sa a se chokola, men nou ka sèvi avèk kenpòt chokola, depi se chokola ki tankou ka mete nan lèt ki sikre a. W ap bezwen fig mi, w ap bezwen 2 bwat lèt oubyen sa pral depan de mezi w ap fè a. W ap bezwen sa a, sa a sa li ye, li genyen nwa ladan, li gen pistach ladan, li genyen ti grenn rezen ladan, li genyen nwa, pistach, rezen, zanmann. Li vann nan chasè konsa. W ap mete l ansanm avèk tout bagay yo, epi w ap bezwen yon grenn fwomaj, sa se ti esans si w vle mete pou l ka bay gou. Sa se yon ti estrè, paske tout sa m ap fè mwen renmen mete estrè depi se sa bagay ki dous. Mwen toujou anvi mete yon ti estrè, li ba l bon gou si ou vle. Ji sa, mwen te di nou deja, se yon ji ki bay anpil enèji. Si toutfwa w ap leve bonè ou dòmi ta, ou ka bwè l, l ap ede w. Se yon ji ki gen anpil enèji ladan li. Pou moun ki dòmi ta, leve bonè pou pa megri, l ap ede w gwosi. Ok, pou n kontinye, kisa n ap mete? Mwen te di nou lèt deja, ok. N ap mete lèt yo nan blendè a, n ap fè melanj tout bagay. Ok guys, pou mwen kontinye, m ap mete lèt yo. Mwen deja ouvri lèt mwen, m ap mete lèt la nan blendè a. Ok, mwen fini mete lèt la, kounye a m ap prale mete chokola. Poud chokola nan lèt la. M ap prale mete poud avwàn nan mwen te di nou an nan lèt la. Li twòp, mwen p ap vide tout li, m ap kite yon ti kal. Kounye a mwen te gentan kale fig mi an, mwen pral mete fig mi an. M ap retire ti fil sa ladan, mwen pral mete fig mi an. Ok guys, lè m fini mwen pral mete sa m te di nou ki se pistach, ki se nwa, ki se zanmann, ki se ti grenn rezen yo a. Yo vann li konsa. W ap vide l. Apre sa, w ap tou ajoute yon ti esans, si ou vle esans ladan. Mwen renmen mete ti esans, menm si se pa anpil pou l ka bay gou. Epi m ap mete yon grenn fwomaj. Ji sa gen anpil enèji ladan, guys. Yon grenn fwomaj. Sa se estrè a. Mwen toujou renmen sèvi avèk ti estrè m sa paske li gon ti gou anfen. Yon ti gou m pa ka fin esplike nou. Li bay bon gou nan sa yo. Pa anpil, ou pa ka met anpil paske li vrèman pike. Li gen bon gou, li fò anpil. Ok, apre m fin fè tout melanj lan, ou pa mete sik. ou pa mete sik. Si w vle fè l pi sikre, ou ka mete, men mwen menm m pa vle sik ladan. Mwen pral blende l ak mete blend. Aprè m fin mete tout bagay guys, m ap blende yo ansanm. Mwen pral blende yo. Ok mes chéri doudou, me kòman li sòti. Li vrèman bon, me kòman li sòti. Li bon pou ou, pou mete enèji sou ou, si ou ap leve bonè, w ap travay di, pou zo figi w pa chèch. Mwen di a mèsi a tout moun ki pral gade videyo a, ki pral aprann. Mwen mande nou pataje videyo a pou mwen. Mwen di mèsi a ou menm ki pral like, ki pral kite yon kòmantè. Mwen rete la pou yon lòt bèl videyo. Mwen renmen nou tout. Bye.